Eksplike vizaj la, wi. Ou mwen vin pi bo gason ke lè vaksen an mete w pi bon fanm. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou, Romè konpè, bonjou Junior, Junior kòman nou ye? Bonjou tout fanatik yo ki branche Radyo Kreyòl, Example of Christ, emisyon Bonjou Talk Central Island. Bonjou Romè konpè, nou kontan nou prezan pou nou prezante espesyal emisyon sa a pou nou pote enfòmasyon k ap fè aktyalite nan teritwa Turks and Caicos Island nan. Byen. Rapidman, medam, e pastè, e le prix essentiel, se kisa? Ki kote w ap manyen maten an la? Kòm m konnen djakout la toujou chaje, e m pa konnen ki pozisyon dirèkteman w ap pran, jis pou n kapab al jwenn avèk popilasyon an li menm k ap tann nou la. Bon, ou konnen se yon revizyon kòm dabitid chak samdi maten pou nou gade kòman sa te ye pandan tout semèn nan. E gen anpil zen pandan semèn nan, men yonn nan zen ki pral fè plis aktyalite, se de bagay ki pral fè aktyalite, se eleksyon ki gen nan teritwa a avèk e eleksyon avèk kesyon de epidemi an k ap kontinye vale tèren. Eleksyon, epidemi ki se maladi kowona viris li menm ki pa respekte kèlkeswa koulè w ye a, kèlkeswa mwayen w ke w genyen an, donk depi l vle frape w, li frape w, e se sa ki vin fè jodi a tout moun prèske pèdi sa k rele bote a, paske w pa ka wè bote moun nan, paske fò l oblije mare bann majwè li. M te konn se lè moun mouri mesye, moun te konn mare bann majwè, pandan w vivan, majwè w mare mesye. Bon, mentnan, e nan de sa yo gen sa n ap pran anvan la? Bon, nou panse ke an nou avanse avèk kijan sa ye avèk kowona a dabò. Kowona, wè. Aprè sa, kòm se sa k ap aktyalite, tout moun bezwen konnen. Aprè de kowona, nou kapab tonbe nan eleksyon, aprè pou nou gade tout lòt ti enfòmasyon ki t ap fè aktyalite pandan semèn nan. Junior, èske w la avèk nou? Junior la avè nou. Nou deja, moun yo deja konnen, zanmi yo k branche nou sou Jacques Fanor TV sou Facebook oubyen Jacques Fanor paj sou Facebook, se pa pwofile la non, men se Jacques Fanor paj. Ebyen, w ap kapab gade nou la an dirèk. Ankò menm bagay la ankò, w ap tande Romain Compère, men w p ap ka wè l. Non. Men n ap pral fè aranjman pou wè Romain Compère, ou pa bezwen enkyete. Nan moman la, m pè kamera. M pè kamera, ok. Romain Compère, lòt jou gon moun ki mande fò w te fè tès. M pa konnen si w te gentan fè tès, Romain Compère. Men poukisa moun nan vin la? Sa l bezwen nan sa la? Poukisa e sa l mande w? Gon moun ki ekri, ki di konsa, èske ou fè tès la? Non men poukisa se sa l mande w? Bon, m pa konn poukisa. Paske w t ap touse lòt jou. Paske m t ap touse? Bon, jodi a m pa touse. Sa vle di mesye tout bon vre touse pa alamòd? Non. Kounye a depi w touse, depi w touse, tout moun gade w. Di moun nan rele. Di moun nan rele m, olye se ou l poze kesyon an, se mwen pou l poze kesyon an epi m ap ba l repons la. W ap ba l repons, se sa. Dakò. Se sa. Medam, mesye, mwen panse ke nou branche nou, si w pa ta tande nou byen, fè nou konnen, donk gon zanmi ki fè nou konnen ke n ap byen pase la a, nou salye zanmi ki branche yo, ki fè konnen ke n ap byen pase. An nou fon ti gade kijan sa te. Mwen ban nou tout rapò chak jou yo. Sèl dènye jou a sèlman m bezwen ban nou. N ap wè sitiyasyon tèt chaje. Pou yè, nan 24 è ki sot pase la a, nou gen 64 nouvo ka. Nan 24 è ki sot pase la a, nou gen 64 nouvo ka. Erezman nou gen 20 moun ki refè. Nou gen 20 moun ki refè. 20 moun ki refè. Men. E fò m di tou, Junior, kantite moun ki aktif ak kowona aktyèlman la, li monte 370 moun. Ayayay. 370 moun. Chif la pa kanpe non. Donk se pa jwèt menm. Men Nòt Kekòs ap vale tèren wi la. Nòt Kekòs ap vale tèren paske Nòt Kekòs la, bagay la pa do la non. Nòt Kekòs ale jiska 26 ka. Nòt Kekòs, yeah, Nòt Kekòs. Bon, la ou pa prèske gen anpil moun, lè w tande 26 ka, se yon pakèt ka, wi. Se yon pakèt ka. Donk, nan zòn Nòt Kekòs yo. Pa tèlman gen moun. E moun sa yo pa reyini jan moun povo reyini. Non, moun sa yo pa kole ak moun. Sa vle di, lè w tande tout ka sa yo, w ap mande kòman sa se fè. Kòman? Paske ou pa wè moun sou moun nan zòn sa yo. Non, pa menm jan ak Wovo. Menm lè nan Kekòs gen anpil kay, se vre, men kay yo prèske vid paske pifò moun kite zòn sa yo. Epi tè a anpil tou. Egzakteman. Pa tèlman bati jan w wè Provo ye a. Yeah, kay yo pa kole ak kay. Yo pa gen twòp geto tankou jan nou gen la, malgre sa w tande ka ap avanse konsa. Pa gen geto lòt bò a. Non, pa gen, pa gen, lòt Kekòs pa gen. Lòt zòn sa pa gen. Mwen konn fè ti vwayaj tou. Yeah. Mwen al la tou. Bèl ti kote. Bèl, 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 bèl ti kote. Nou tou envite tout moun, si w ta vle fè yon touris lokal, apre kowona ou ka fè yon vizite. Vizite, yeah. Men, kou di pou Nòt Kekòs avèk 26 ka la, monchè sitiyasyon an tèt chaje la. Gen 9 nouvo ka, 9 nouvo ka nan 64 ka yo ki se Nòt Kekòs. Nòt Kekòs, dakò. E pa ki zòn sa yo safe? Wi, zòn sa yo se pa mal. Grann Tòk, li menm tou, gen 5. Middle Caicos gen 2 nan nouvo ka yo. E nan Sòt Kekòs gen 5. Provo 43. Donk se sa k vin ba w 64. Sòt Kekòs trè piti. Donk sa vin ba w total de 64 nouvo ka. Donk ki koz menm lè nou gen anviwon 20 moun ki rekipere, donk bon nouvèl kanmenm. Men pa kantite k ap antre a, yon ti jan wo. Wo. Se kòmsi ryen n'était. Egzakteman. Men ou vin genyen tou gen 2 moun adisyonèl ki vin adisyone, ki vin entène lopital. Te gen 10 moun. Kounye a, paske avan yè te gen yon moun ki te adisyone, te 9, fè 10. E jodi a ankò gen maten an, gen 2 ankò ki entène, fè 12. Donk gen 12 moun ki lopital. Donk toutan ka yo ap moute, se toutan w ap jwenn moun k ap entène mal. Sa vle di ke petèt kòfi an gen dwa kontinye toujou wi. Jan bagay yo ye la, si bagay yo pa amelyore. Se pou le 10, men jodi a deja konbyen la? 6. Se sa, 6. 4 jou la. Yeah. Pou konnen ki desizyon k ap pran. Donk sa vle di n ap swiv pou nou wè si bagay yo ta diminye, paske nan 2, 3 jou avan nou te wè te kontinye ap fon ti diminye. Wi. Men gon kout voum ankò, yo ap relanse ankò. Men gon lòt rezon ki koz tou ka yo ap monte, paske tout peyi kounye a la vin mande pou moun fè tès. Wi. Pou vwayaje. Tout tan moun ap fè tès pou vwayaje, tout ap detekte ka. Lè yo pa jwenn ka yo pa avanse, paske moun yo pa fè tès. Pa janm fè tès. Paske gen moun se rele yo rele yo di yo mete w an karantèn, yo pa fè tès pou ou, just mete w an karantèn. Kounye a bagay la chanje. Kounye a yo oblije fè tès paske moun yo oblije fè tès pou yo vwayaje. Donk sa vin fè vin gen plis ka. Donk akoz de tout ka sa yo kounye a la k ap ogmante, ebyen sa fè e. Bon, sitiyasyon vin enpe trè difisil la a pou Turks and Caicos avèk kowona k ap ogmante la a. E malgre, erezman, fò n di w vaksen an pase byen. Vaksen an pase byen. Èske sanble fini wi? Zanmi ki te bezwen, wi, zanmi ki te bezwen vaksen yo, moun gentan, wi, yo gentan fin bay premye dòz yo. E m aprann ke yo prèske bay 6000 dòz wi la. Wi, wi. 6000. Sa vle di se nan dezyèm touch nou ye la wi. Wi, se dezyèm touch, pa gen premye ankò. E kantite a ki te vini an fini. Li fini, pa genyen, yo prèske bay 5000 epik prèske. Pa genyen dòz ankò. E jiskaske. Premye dòz. Jiskaske Angletè voye ankò. Men pou le moman aktyèl. Bon, sa vle di si yon moun pa t gentan pran pa l la, la, li tann pou l tann. Non, si w pa t gentan pran l la, ou pa ladan ankò. E se kounye a moun yo vle, papa. Ha, moun yo pa t vle, kounye a moun yo ap goumen. Mwen tout lajounen, moun m konnen k ap ekri m pou m enskri yo, m pa ka kontwole. Yeah, fò n di w ke mwen m te gentan pran l la, anpil moun ka swiv sa. Nou gen anpil moun k ap moute sou live la. Tout zanmi yo moute sou live la, nou la, nou la. Mwen pran ti pa m nan tou. Wi, mwen avè w la, nou toule de pran vaksen. Wè nou pa met mas, nou pa pè. Nou pa pè, paske omwen nou 50 pousan pwoteje. Non, men pandansetan, gen moun ki di se piblisite n ap fè pou li. Yo pa wè, yo di piblisite. Antanke jounalis, nou t ap fè travay nou. Egzakteman. Pou nou ede popilasyon an konnen si yo ta vle pran l, kòman pou yo pran l. Bon, nou menm tou, nou tou pwofite pran ti pa nou an e nou di tout moun yo pataje l avèk moun kòman yo sanble, kòman santi yo. Se pa piblisite, pa kòb nou touche. Bon, m byen kontan gouvènè a te fè aranjman avè m pou m t al pran l, pou l te fè jounal la, mete l nan jounal. M byen kontan m pa t pran l avèk yo. Paske petèt yo ta di se peye yo peye m. Yo ta di se peye yo peye m. M deside, malgre yo ekri m, m di yo mèt kite randevou m te gen avèk yo a, m ap fè l pou kò m. Si m te fè l avèk yo, moun yo t ap di peye yo peye m. Erezman, mwen te fè l pou kò m. E sesi, sa te byen pase, tout moun te wè videyo a, ke m te pran vaksen an, premye dòz la, m pral pran dezyèm dòz la, m pral fè menm jan ankò, pou tout moun ka wè lè m ap pran dezyèm dòz la. Live. Live ankò, menm tètèt la. Donk se ankourajman, ban m di w se ankourajman, paske vaksen an li menm li ede. Menm si ou ta va pran kowona ankò, kowona p ap ka tiye w. Non, non, non. Lè fini li li ede w sipò avèk immune system ou, globil blan yo, kwè globil defans yo, ki pou konbat viris lan tou, m panse ke li bon. Li ede w, yeah. Men èske ou pa gen ti side effect ti maladi a kwè? Wi, gen anpil moun ki pa genyen, men mwen, ou pa t genyen m kwè. Non, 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 pa t genyen. Mwen m pa t bon menm. Ou konnen depi yo pike w, kote yo pike w la, l ap fè w ti mal, men apre sa, tout bagay anfòm. Yeah, mwen m pa t nòmal paske m te gen fyèv nan lendi swa, e te ban m fyèv. E nan madi m te gen doulè nan jwen yo, plis fyèv, men daprè ekspè yo fè konnen ke se vaksen ki t ap travay, ki t ap ede kò a detekte kowona. Adapte l tou. Yeah, adapte l a si kowona vini. E se egzakteman sa k te fèt. M te fè 2 jou, lendi swa, madi, mèkredi maten, aprè sa m te nòmal. M te retounen nòmal, anfòm kon bas, m te pran lari mèkredi ankò. Donk, men sa ka rive w gen ti fyèv, ou gen ti doulè nan jwen yo, men aprè sa, w ap nòmal. Men gen anpil moun ki pale de side effect yo ki fèt Ozetazini, e yo di ke gen moun, men moun ki arive mouri, men pou isi an la, m kwè 5000 ou sou 5000 moun, e m pa ko tande anyen jiskisi. Wi, pa gen anyen. M t aprann gen yon moun ki te mouri Etazini, gen yon moun ki te mouri Etazini, malgre li te gentan pran vaksen an, men kanmenm vaksen an pa t ka ede sove l. Paske ou konnen, sa ka rive, li te gentan twò mal. Men vaksen an, fò n di moun yo, vaksen an pa, se pa medikaman li ye, se prevansyon. Prevansyon, yeah. Se avan ou malad pou pran l. Si w gentan malad, li p ap ka fè anyen pou ou. E sa fè tou, si w gen kowona, yo pa konseye w pran l. Yo pa pran l, yeah. Si w gen, yo pa konseye w pran l, se fò w ta fin geri nèt. Fò w ta fin geri nèt. Avan. E bon, se yon ti konsèy antre parantèz o sijè de kowona, e n ap di zanmi yo ki sou paj la, sou YouTube, subscribe, sou Facebook, like, e fè kòmantè pase, fè n tande ke ou la. E nou salye DJ Succès ki toujou branche. E nou gen yon pakèt zanmi la. Genlè se ou ki se zanmi yo pou nou la. DJ Succès di l pa renmen kas. Pa bezwen ki pou di. DJ Succès, Junior pa janm renmen kas menm. Non, kas pa nan pi piti. Misye pa renmen kas. Se kas elektwonik misye mete. Donk nou salye tout zanmi ki fè konnen ke yo la, yo branche nou. Nou salye yo ki sou live la. Bon, de tout fason, an nou gade toujou sou kowona, travay lapolis te fè pandan jou yo k pase la a. Lapolis te bay kèk moun tikè wi la, paske yo pa t respekte restriksyon an. Moun ki pa t met mas, biznis ki pa t respekte pwotokòl restriksyon an. Lapolis gen yon lis ban nou la, ban nou wè ki lis de biznis. E nan premye semèn nan, lapolis fè konnen ke nan Grann Tòk, yo bay yon tikè 5000 dola a yon restoran ki twouve li nan Church Folly, nan wout ki rele Church Folly a nan Grann Tòk. E paske moun sa yo te opere depase lè yo te mande pou yo fèmen an. Sa se nan Grann Tòk. Moun Grann Tòk, nan Church Folly Road, genyen yon biznis la a ki te pran tikè 5000 dola. Yon lòt ankò lapolis fè n konnen yo t ale nan yon zòn prive, nan yon mezon prive ki twouve li nan West Road, nan Grann Tòk toujou. Yo bay yon sitwayen la yon tikè 250 dola. Yon sitwayen gen yon kay nan zòn sa, yon pwopriyetè, paske misye te vyole seksyon 7 nan lwa restriksyon an. Antanke yon sitwayen prive. Gen yon lòt sitwayen prive ankò, yo te bay yon lòt tikè 250 dola ankò paske misye te vyole lwa kouvrefe a. Donk sa e moun ki vyole lwa kouvrefe nan Grann Tòk. Ann wè kisa k te rive nan Providenciales pandan semèn nan la. Nan Providenciales pandan semèn nan, nou aprann lapolis arive bay 15 moun tikè 250 dola. Sitiyasyon tèt chaje nan Providenciales. 15 moun tikè 250 dola ki dezobeyi lòd kouvrefe. Donk sa se nan Providenciales. E ankò, n aprann toujou ankò, lapolis te ale nan yon mezon nan zòn Juba Sound nan Providenciales, kote ke anviwon 6 zè 40 di swa, yo aprann te gen yon fèt nan zòn nan mezon sa a. Te gen yon fèt, sa se dimanch pase, te gen yon fèt nan mezon sa a. Lòske lapolis rive, yo jwenn yon kantite de moun ki t ap fete. Ebyen, lapolis te bay yon tikè a 250 dola a moun ki te nan fèt sa a, ki t ap fete, e moun ki ankò te vyole lwa e restriksyon k genyen akoz de kouvrefe a. Donk sa se donk yon kay nan zòn Djouba Sound, malgre yo di fèt pa de fèt, kouvrefe, ebyen gen moun ki fè dezòd kanmenm. Ah, ou konnen, pèp la, monchè, se grav. Yo fè dezòd kanmenm, yo al fete kanmenm, ebyen otorite yo benyen moun yo avèk tikè. Donk lapolis pase. Yo pa bay kantite moun ki te nan fèt la? Byen antandi, otorite yo pa banm ki kantite moun, men fèt la ta fèt anviwon 6 è 40 di swa konsa. Yo pa banm kantite moun, genlè yo pa t kontwole paske yo konnen se yon fèt kanmenm, gon stòk moun, yo pa t gentan kontwole. Men sèlman avan sa gen 15 lòt moun yo te bay, gen 15 lòt moun yo te bay tikè nan Provo. Nou sot bò Grann Tòk talè a, kounye a se nan Provo nou ye, e akoz moun sa yo t ap dezobeyi prensip kouvrefe a. Donk, se konsa sitiyasyon an ye, se pa jwèt. Menm lè nou tande kouvrefe, nou pa wè anyen, men lapolis ap travay. Pa panse ke dèske ou pa tande anyen, ou ka pran lari a fè sa w vle. Ou konprann? Donk, a la minit ke nou menm nou gen chans pou vin dèyè radyo a la a, n ap pataje enfòmasyon avè w egzakteman ki sa k pase. E lapolis ripòte tou, li voye yo ba ou, li di w sa k fèt yo. Wi. Sa vle di, gen rapò k ap tonbe. Yo pa nan rans. E chèf polis la klèman esplike ke depi yon moun dezobeyi lòd kouvrefe yo, ebyen moun sa yo ap pran tikè san reflechi. Tout lòt restriksyon ki genyen yo, depi yon moun dezobeyi yo, depi yon moun pa respekte yo, ou anba tikè san reflechi. Donk sa vle di n ap ankouraje tout moun obeyi a la lwa, respekte prensip yo, pran dè mezi pou n kapab respekte prensip yo. Yo di depi 8 è tout biznis dwe fèmen, fèmen pòt ou si w gen biznis. 9 è tout moun dwe lakay ou, bat pou lakay ou. Si w pa gen yon espesyal pas, ou konprann? Bat pou lakay ou pa nan pwoblèm avèk Leta. Ou konprann? Donk sa se konsèy n ap pwofite bay. Nou menm nou toujou bay moun bon konsèy, menm lè ke n ap bay. Se wòl nou. Ou konprann? E poutèt sa tou, oditè toujou branche wi. Egzakteman, egzakteman. Paske yo konnen la e bagay si. Egzakteman. E bon, se konsa kowona a ye, nou ba w yon ti revizyon kijan l ap mache e nou ba w yon ti revizyon tou kisa k te pase sou sijè kowona pandan semèn nan. Men kounye a la nou ta vle fon ti antre nan eleksyon. Avan nou gade kèk lòt ti bagay. Men anvan nou antre nan eleksyon. Bagay chofe. Hein? Bagay chofe. Bagay chofe. Nou sou tout radyo. Yeah. Nou toupatou la. Zanmi yo branche nou toupatou la. Wi, toupatou. Toupatou. E nou salye zanmi yo, gen anpil zanmi k ap fè nou siy. Junior François, nou salye w. Jean Junior. E plizyè lòt zanmi ki la ansanm avèk nou, n ap salye zanmi yo. Nou gen Junior. Sa se mwen. Oh, se ou k Jean Junior. Wi, se mwen k ap salye zanmi k ap salye nou yo. Ok. Paske ou konnen mwen w ap fè lòt travay, mwen m ap jere yo la. Non, e Junior nou toujou di, m pa konn si se gen Jean devan. Jean Junior François. Oh, Jean Junior. François. Ah, nou fè m mal, mesye. M ap plede di Junior sèlman. Ou sere Jean an. M pa t konn si Jean Junior, m wè yon Jean devan Junior a. Ah bon. Ebyen kounye a m konnen se Jean Junior. Wi, paske papa m te rele Jean François. Oh, kounye a yo rele Jean Junior François. Yo mete Junior a. Oh, ok, egzakteman, trè byen, trè byen. Ebyen, Jean Junior, Junior nou salye w. Malgre w deja la avèk nou, fò n salye w kanmenm. Nou pral gade ki moun ki nan kan nan eleksyon aktyèlman la, men anvan nou antre nan kesyon de eleksyon, dènye ti enfòmasyon sou kesyon de kowona a, gen ofis pwokirè jeneral peyi a, ki se nou te kapab rele an Ayiti komisè gouvènman an. Ofis li a, ni ofis chèf pouswit pouswit penal nan peyi a ki fèmen, k ap fèmen demen lendi an. Sa vle di si nou te gen bezwen a ofis sa a, se li moun yo rele Attorney General an anglè a, e moun sa yo ofis yo ap fèmen akoz yo detekte yon moun ki gen kowona, yo pral fè yon deep clean, yon gwo netwasyon andedan ofis la. Yeah, moun sa pran karantèn, epi tou ankò, gen yon gran netwasyon tou k ap fèt pou moun sa. N ap mande zanmi yo kapab toujou branche toujou sou Jacques Fanor TV, n ap wè e n ap tande Jacques Fanor sou Facebook e sou YouTube tou, n ap wè, n ap tande depi nou branche. E ankò 91.5 FM nan, 95.1 FM Radio Kreyòl. E an nou fon ti gade lis moun ki pral nan eleksyon. Nou tande gen eleksyon nan Tòk Sou Savann mesye. Kisa nou aprann de eleksyon? Rome Konpè, èske w la avè nou? Wi, nou la, nou la e Gabo de koulè, e de koulè mwen nan lari a. Wi, m wè de koulè, yon ble, yon jòn. Yon ble, yon jòn, yon jòn, yon ble. Wi. Wi. Se sa, se de koulè. E yo chak gon anblèm, gen youn ki gon klòch. Yon klòch. E gen youn ki gon lanbi. Yon lanbi. Kòd lanbi ap soufle. L ap sonnen klenneng klenneng. Donk, sa k t on ti atire atansyon m. Gen plizyè zòn m pase, m te panse se tè y ap fè lotis pou vann. Poutan se kanpay la k ap mennen konsa, yon bann ti ansè atè a. Tout atè nèt, tout atè, tout atè. Sa anbeli lavil. Lavil. Paske ou konnen pa ka gen rali, pa ka gen gran asanble akoz. Nèg yo itilize yon lòt estrateji. Lòt estrateji. Nan moman an m te panse se lè gen siklòn, plywood vann. Wi. Men nan moman la gen. Plywood avèk bwa. Ak bwa debaka, klou, nou pa rete. Nan tout kwen. Nan tout ti kwen. Nan ti kwen. Bon, kote l byen bon paske lakay n ap panse a tranzisyon, la ap panse a eleksyon. Wi, se sa. Li byen bon. Antouka, nou pa konn aprè sa mouche blan. Pa gen tranzisyon ankò. Pa gen tranzisyon. Nou pa konn sa aprè mouche blan. Pa gen tranzisyon ankò. Bagay la kole nan gòj yo. Gon zanmi ki ekri m la, li di, Robe, tanpri souple, avan w ale, fè si ke w retounen woule. M pa konn si se yon fanatik PHTK li ye. Donk, li di mwen, tanpri, rewoule, rewoule bagay la ankò. Donk, zanmi an, m ap prepare l pou ou tande, m ap chèche sa k pi long lan pou ou, pou m ka lage l. Dakò. E pa lòt bagay non, li kole nan gòj yo. Alò, m tou pwofite okazyon pou m mande avèk PDG a, e se wè si l ka antre nan direksyon rent car la, rent lan, se sa, rent car la, e paske gen moun ki gentan ap fè, ki debake la, ki pa jwenn sèvis, ki pa jwenn moun la, donk eseye wè nan kèl mezi w ka antre. Dakò, mèsi. Yeah, exactement. Nou konnen PDG a di a gon on sèvis lokasyon. Lokasyon, kapab lwe machin la. Ki non lokasyon menm? Se SNI. SNI, rent a car, lokasyon SNI. Donk ou bezwen nenpòt machin la, se vin lwe la nan menm ofis radyo, mwen kwè se menm la ofis rental la ye. Rental la. Ou kapab vin lwe. Mesye, nou tande kandida, nou pa konn pyès moun ki kandida. Non, ditou. Nou pral ba w lis moun ki kandida yo maten an. Moun ki pa t konnen yo, men yo, san pèdi tan. Daprè sa m aprann de ofis eleksyon Turks and Caicos Islands nan. Men moun yo ki kandida pou eleksyon. Daprè nòt de près sa m genyen de la part de ofis eleksyon. Nou gen plizyè distrik oubyen sikonskripsyon. Ann ale pou Grann Tòk, zòn nò nan Grann Tòk. Ou genyen Otis Chuck Maurice pou zòn nò Grann Tòk, pou PNP. Ou genyen Thema Ricardo Butterfield pou PDM. Pou zòn sid Grann Tòk, Distrik 2, ou gen Edwin Astrud pou PDM, donk se misye ki aktyèl minis sante a. Apre sa, ou genyen Luchan Sebastien Mizik pou PNP. Distrik nimewo 3, Sòt Kekòs, ou genyen John Jamel Malcolm pou PNP, ou genyen Patrice Thomas pou PDM. Men fò m di w, zòn sa yo, tankou Sòt Kekòs, se zòn PNP. Zòn PNP wouj. Se pa fasil PDM bat zòn sa yo. Donk tout bagay sa yo fò n fè analiz sou yo, zòn ki zòn tèl pati. Zòn estrateji. Zòn estrateji, ya. E ou genyen Patrice Thomas pou PDM. E distrik 04 pou zòn Middle Caicos avèk North Caicos, ou gen Ralph Louis Higgs, Ralph Higgs ki se minis touris la, aktyèl minis touris la, pou PDM. Men ankò, North Caicos se zòn estratejik PNP. Se pa fasil PDM genyen North Caicos, se premye fwa, m te kapab di w, bon, e pa premye fwa, men se te yon gwo kou. E pa yon bagay ki fèt fasil. E pa fasil, PDM te pran North Caicos. Donk, èske Ralph Higgs ap ka, ebyen, genyen batay sa a pou repran North Caicos? N ap swiv. Se pa ti batay non. N ap swiv. Ou gen Alenton Alexander Musgrove pou PNP, sa se pou North Caicos ak Middle Caicos. Distrik 05, Leeward Providenciales, ou gen Gertrude Forbes pou PDM, ou gen Akira Music pou PNP. Akira Music nou konnen ki deja yon palmantè e trè fò, trè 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 fò. N ap mande èske PDM ap ka pran Leeward, nou pa konnen. Ou gen distrik 6, se de Bight, Providenciales. Ou genyen Matthew Timothy Stubbs pou PNP. Ou genyen Audric Scapings pou PDM. M kwè ke PDM te genyen, m ap sonje PDM te genyen 2 bight. Èske te genyen 2 bight? M ap sonje sa, wi, nan lòt eleksyon. Audric Skippings pou PDM. Avèk yon dam. Yeah, egzakteman. An nou gade pou Distrik 7. Distrik 7, se Richmond Hill, Churchill Hall. Richmond Hill, Churchill Hall, m kwè Dockyard tonbe anba l tou. Wi. Yeah, tout zòn Dockyard yo tonbe anba l. M wè bèl ansèy anfas e tout anndan Dock, m wè ansèy. Ou pral genyen Dock Panel, PDM, ki aktyèlman la, se misye ki te genyen zòn sa a. Misye nan pouvwa a byen lontan. Ou pral genyen Samuel Ernst Bean, pou PNP. Youn nan, yon moun ke nou tande nan vil la byen lontan tou. Samuel Bean se misye ki genyen plaza a nan vil la. Samuel Bean, yeah, Samuel Bean la, misye gran istwa wi la, misye gon gran istwa. Se yon bèl challenge la wi, Samuel Bean, se yon nèg ki trè rekonèt. Moun ya Dock. Avèk Douglas Panel, donk ti non gate Dog Panel. Donk se misye ki pral frape ak Churchill Hall, Richmond Hill. Men ankò nou di Qton e Dockyard. Ah, m kwè Dockyard ak Qton tonbe anba Churchill Hall. Churchill Hall, yeah. Yeah. E n ap wè kijan sa pral ye, kijan batay sa pral ye. Nou gen distrik 8, sa se Blue Hills, Providenciales. Genyen Randy Dexter Harold. Misye ap prale pou PNP. Bon, Blue Hills la li menm. Katye jeneral. Katye jeneral PDM. Katye jeneral PDM. Fò leve bonè, wi. Fò leve bonè. Blue Hills, eh? Blue Hills, tou ble. Fò leve bonè. Genlè fò ti tonton sa ta di, monchè, mwen menm chwazi pa al nan eleksyon ankò, pou yon lòt moun ta jwenn chans la. Yeah, PNP, non, PNP gen Blue Hills deja. Pa ankò, PNP gen Blue Hills deja. Men ou gen Golden Ewing. Men m pa t kwè se anfas li non. Ou pa t wè patnè sa, Ewing yo? Non, Ewing yo se yon fanmi ki fò, li trè difisil pou. Bon, yo nan 2 kan, paske la fanmi Ewing te divize an 2. Li te prezidan, te premye minis deja sou pati PNP an. Yeah. Donk ou gen Goldway Ewing pou PDM, pandan ou genyen Randy Dexter Harold pou PNP. Se yon jèn gason misye ye wi. Aprè sa ou genyen Distrik 9, Five Keys. Ha! Nan beton kote nou ye la a, Five Keys. Kiyès ki pou Five Keys? Nou deja konnen Sean Astrud pou PDM e Rachel Marshall Taylor pou PNP. Ah, se yon batay tèt chaje. Dènye konkou an te la. Wi, m sonje te la, men li pa t ka mòde paske Sean nan trè fò. Ah bon, bon, si yo vin avè l ankò, se ke yo wè l fè pwa. Kanmenm, sa ka rive. Men, ou konnen, fò yo te gen eleksyon primè ke yo te fè avan. Se paske l genyen l. Si w pa gen eleksyon primè, ou p ap ka ale. Men, de tout fason, ha, mwen, Sean Astrud sa nan Fab Kids sa, fò w konn leve bonè. Fò w leve bonè. E sitou, wè, gen anpil timoun ki al swate. Ah, anpil travay fèt wi. Men nou pa fè kanpay pou nèg yo. Men kot verite a fòk mete l. Kot verite a fòk mete l. Se pèp la li menm ki pral deside. Deside, yeah. Sa fò fanatik Rachel yo leve bonè. Bonè, bonè. E pou yo al vote wi. Men m t ap pale avèk Rachel resamman nan telefòn, li te rele m, ap pale avè m. Fè m konnen ke papa l se te ayisyen. Wi, li gen trè ayisyen. Li di m menm, li di m papa l se ayisyen, papa l mouri. Papa l se ayisyen, li pa t pale kreyòl paske l leve ak manman l. Men papa l se ayisyen natif natal, li gen san ayisyen nan li. E m kwè li patisipe anpil tou nan kominote a, nan zafè edikasyon. Li di m sa, li di m se ayisyèn ke l ye, papa l se ayisyen. Non men atansyon, mesye, mwen nan mikwo. M ap fè analiz tou. Èske se pa nan fas ke li a ki fè konesans rann li fè l bay verite? Bon, mwen m pa konnen de tout fason. Kòm se an prive nou t ap pale, m pa ka di tout sa m t ap di an prive. M p ap ka di tout sa m t ap di an prive. Ann kite rès la pou ou. Ann kite rès la. Men menm just la apre, nou ba ou biyografi a. Si moun nan avwe. Jeneralman, nou konnen ke sa nou konnen trè byen. E via de relasyon antre e popilasyon isi a, pèp k ap viv isi a, e Ayisyen, sa pèmèt ke yo, anpil ladan yo pale kreyòl. Menm si yo pa pale anpil, e anpil ladan yo tou, avèk melanj ki fèt antre Ayisyen avèk yo ki fè timoun, yo marye, ou konprann? Donk se nòmal. E byen ke gen anpil ladan yo tou k ap fè rasis, yo pale kreyòl, yo konn kache, yo pa vle. Donk, pou moun konnen si yo pale kreyòl. Bon, kounye a, pou m di w kreyòl la, kounye a la pa gen moun ki kache, paske kreyòl la vin tèlman popilè nan ti peyi sa la. Kounye a, moun ki pa pale la pa konnen. Paske mwen, kantite moun m konnen ki mande m anseye yo kreyòl, m pa ka konnen. Non, men yo vin wè nesesite a tou. Wi. Yo wè gen nesesite. Paske se yon kominikasyon li ye, fò w ka kominike avèk pèp la. Egzakteman. Donk, fò m di w ke manmzèl te pale avè m, li fè konnen ke, bon, gen moun ki pa, dezole paske m itilize tèm manmzèl la, an nou di madam, madam Telor te pale avè m. Men se yon moun ki gen gran koneksyon nan zòn Fafis la tou, avèk lekòl ke l te direktris tou, e lekòl primè a la, donk fò l gen gran koneksyon nan zòn Fafis la. Sa m di w, sa vle di challenge lan ka yon bèl challenge. Yeah, challenge lan pral la trè di. Menm lè yo gon ti avantaj la a, antanke, jan yo di an anglè a, underdog, antanke moun ki opozan, k ap opoze la a, sitou ak bagay kowona sa la a, yo gon opòtinite devan yo. Mwen swete ke yo itilize yo. Pou nou avanse nan zòn distrik 10. Zòn distrik 10 se Wilen, Wilen, Providenciales, nou gen Carl Norles pou PNP, yon jèn gason tou, jèn jèn gason. Apre sa nou gen Vaden Delroy Williams pou PNP. Se misye se aktyèl minis imigrasyon an. Delroy Williams, ti plas sa e pou li. Nou pa konnen, men Wilen se zòn tèt chaje. Se pa nan bonè! Bon, paske mwen, m toujou wè menm bagay yo. Paske m kwè m wè 3 eleksyon la. Se menm bagay yo. M kwè m sa pou 3 la. M panse se konsa sa. Yeah, 3 fwa, yeah, m panse se. M kwè si l bon la ankò. 2 fwa. 2 fwa. M kwè si l bon ankò la e. Sa pral fè 3. Oh, sa pral fè 3 fwa. 3 fwa, sa pral fè 3 fwa, yeah. I bon 2 fwa deja. Deja, yeah. Sa pral fè twazyèm fwa. Sa vle di, èske l p ap bon? Nou pa konnen. Non. N ap swiv. Sèlman, kòm nou wè kowona a nan tout peyi, twa ka peyi bay gouvènman yo leson. Yo mete lòt gouvènman. Nou ba yo poz. Nou poko konnen pou isit la, n ap swiv pou nou wè. Donk Delroy se pou zòn Wilen e ke li menm li pwale. Apre sa nou gen kandida pou tout zile yo an jeneral. Sa vle di kandida sa yo se kandida ki kandida an tèt jeneral, tout moun tout kote ka vote pou yo. Men fòk di moun k ap vote yo ke lòt kandida nou sot pale de yo a, se kandida ki la pou chak distrik. Se nan distrik sa yo kapab vote pou yo sèlman. Men, kandida ki, yo rele yo All Island District la, vle di kandida ki ap, ou kapab vote yo nan tout Turks and Caicos Island nan, tankou se, m te kapab di tankou se yon prezidan, lè w ap vote yon prezidan, se nan tout kwen peyi a w vote l. Ou konprann sa, si w ap vote yon depite, se nan sikonskripsyon pa l sèlman w vote. Si w ap vote yon senatè, se nan depatman pa l sèlman w vote. Ebyen, kandida sa yo, se kandida ou kapab vote nan nenpòt kwen nan tout peyi a. Yo rele yo All Island District. Ou gen Sherline Courtwright Robinson ki se PDM. Ou genyen Derrick Taylor ki se PDM, moun sa yo deja sou pouvwa. Ou gen Karen Malcolm, PDM. Ou gen Robert Bean, PDM. Ou gen nèg bèl bèl tonton yo bay pou Derrick Taylor a. E pa nèg ki janm pèdi eleksyon nan lavi menm non. Misye poko janm pèdi eleksyon nan. Derrick Taylor. Derrick Taylor. Misye premye minis deja. Misye premye minis deja pandan 2 fwa. Misye poko janm pèdi eleksyon nan lavi l pou PDM. Poko janm. N ap swiv pou nou wè eleksyon sa a. Misye kòmanse granmoun, aje, men li poko janm pèdi eleksyon nan lavi l. Apre sa nou gen Robert A. Bean, se PDM, fò n di w Sherline tou ki aktyèl primè a, e li menm tou li sot nan 3 eleksyon la a, e li poko pèdi. Li sot nan 2 eleksyon deja. 2 eleksyon li poko pèdi. N ap gade pou nou wè twazyèm nan, ki sa k ap tonbe pou li. Ou sonje li te imilye Rufus Ewing nan dezyèm eleksyon an. Imilye l mal, mal, mal. Ebyen, n ap swiv pou nou wè kòman sa prale. Apre sa nou genyen Robert Bean se pou PDM, nou gen Mark Sovano Thomas, PDM, nou gen Charles Washington Music, PNP. Washington Music nou konnen ki se lidè opozisyon an, lidè PNP. Donk Washington Music tou se yon nèg ki poko janm pèdi eleksyon. E misye te premye minis tou. Misye te premye minis tou, m sonje misye te premye minis tou, m te timoun, m sonje li te premye minis. Ni Derrick Taylor, m te la, m te timoun lè nèg sa yo te premye minis. Sa vle di m nan politik peyi a lontan. Ou nan peyi a lontan. M la lontan, lè nèg sa yo te premye minis. M sonje lè Washington Music te premye minis lontan, o PNP, te gen yon bagay ki te rele Zòrèt bourik. Ayisyen te konn ale Miami avè l. Yo ba w yon lèt, epi w ale Miami sèlman konsa. E li te rele Zòrèt Bourik, yon bagay konsa li te rele. E m ap sonje se Zòrèt Bourik, Bourik, yo te rele dokiman sa a. Depi yo lage li ba w imigrasyon la ba w yon lèt, boum, pou w al Miami. Ou pa bezwen anyen. Tèt dwat. Anpil Ayisyen te lage yo Miami, goumen goumen. Tèt dwat. Se pou te gen zòrèy bourik sa nan men w la, ou bon. E bon, bagay sa nou pèdi. Men m gen enpresyon kounye a la, menm si w te gen yon zòrèy chwal, ou pa ka. Ou pa ladan. Ou pa ladan. E pa nan rès. Donk, sa se lè misye te premye minis Washington DC, lontan, lontan. Apre sa, nou gen Jamel Ryan Robinson, misye ap prale pou PNP. Apre sa, nou gen Aaron J. Sanders, J. Sanders pou PNP. Nou konnen J. Sanders se ansyen PDG Digicel la, e misye toujou asosye ak Digicel. Isit, misye gen, fò n di w, J. Sanders gen gwo aksyon nan Digicel isit. Digicel isit prèske mouri. Ni Ayiti tou. Misye gen aksyon Digicel Ayiti. Digicel Ayiti prèske mouri. Misye vrèman konekte ak Digicel Ayiti, anpi nou pa ta konnen. Ah bon? Nan, pi fò nan Digicel Ayiti se pou misye. Nèg yo la anba anba. Ah, ou pa ta konnen. Anpil moun pa konn sa. Oh, sa ka posib, paske m sonje ke lè Digicel t ap konstwi, te gen kontraktè isi, ki te soti isi, ki te al travay. Misye gen gwo aksyon, majorite Digicel Ayiti se pou Jay Sanders. E ni isit tou. E san oubliye misye gen apps ki rele iMo. iMo fè video call la. Ou sonje iMo? iMo, yeah. Yeah, ou fè video call, se pou li. Pou misye. Yeah, nèg sa yo gen gwo aksyon e nèg sa yo gen yon seri de gwo lòt app ankò. Ok. E misye, nèg sa yo gen gwo app nan telefòn. Gon app ki rele Bip, yon app e la Turquie, nèg sa yo gen gwo aksyon ladan. Aksyon ladan. E nèg sa yo gen lòt app, yo gen lòt app yo kreye la ankò la. Ki top nivo. Se yon nèg ki trè avanse nan teknoloji. Donk misye di si ke l genyen pouvwa a, l ap mete peyi a sou entènèt. Tout sèvis leta yo nèt. Tout sèvis leta yo annik parèt nan telefòn ou, aplike pou sa w bezwen an. Ou pa bezwen al nan liy. Se pwojè sa misye genyen. Imigrasyon, misye, kesyon de moun ap pase mizè, nan telefòn ou ka aplike pou w konmèt. Se sa misye vle fè. Ou konprann? E Jay Sanders, misye fè konnen si l genyen, l ap vire peyi a nèt. Tout mizè moun ap pase, lè w aplike ti yon ti bagay, pran 3 mwa, 4 mwa, 1 an, 2 zan ou pa ka jwenn, tout bagay ap sou entènèt. Misye ap enfòmatize rezo a konplètman. Se pwojè sa misye genyen, e ni work permit, ni rezidans, ni tout bagay ou vle aplike pou li, moute sou telefòn ou, pim! Ou pa menm bezwen ale okenn kote. Donk, misye gen Bon, pandan se tan, paske m sonje kounye a la, e nan NIS, Gen de seri fòm, se voye yo voye l ba ou sou email ou, se ou k pou prente l. M panse ke li pa make, pou mwen, li te ka pi fasil ou just tou ranpli fòm nan sou konpitè a, ou just, olye pou al prente l epi pou repote l. Pou voye l ankò. Pou voye l ankò. Donk m panse ke sa, renovasyon sa la, l ap bon, l ap bon. L ap bon. Donk misye li menm li vle vire bagay yo nèt, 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 nèt. E misye vle vini avèk agrikilti kote ke gon app. E agrikiltè yo kapab vann pwodui yo al makèt. Makèt menm ou pa ak telefòn ou, ou achte, ou ap achte nan makèt. E misye gentan gen app sa li kreye, app la ap soti. E m kwè sa valab Ayiti deja. W ap parèt ak telefòn ou nan makèt la, tik ou achte pwodui a, ou tou peye yon fwa. M kwè gen app sa Ayiti kote ke moun nan ka voye kòb pou ou sou telefòn nan. Telefòn, yeah, misye ap vin ak sa. Epi ou menm w ale, ou just ankese lajan. Misye gen pwojè pou vin ak tout sa yo la. Ah bon. Donk se yon nèg ki trè fò nan teknoloji. Jis pou fasilite aktivite yo. E aprè sa nou gen Josephine Olivia Connolly k ap ale pou PNP, men sonje Men m kwè te BDM avan. Yeah, li chanje. An li chanje kan? Li chanje kan. Li te, non, la, li te gen yon bif avèk madam Premyè a Sherline. Ah bon. Lòske l te minis edikasyon. Moun sa yo te gen yon bif antre yo, diskisyon antre yo, donk yo pa t ka mòde. E m kwè manzè tou asosye avèk Women Business, m kwè asosyasyon. Wi, li gen anpil biznis, Kia Motors. E m kwè anpil fanm, biznis fanm, fanm ki biznisman, m kwè gen anpil nan yo, m kwè moun sa yo vrèman ap travay e manzè gen biznis tou, m panse ke jan de moun sa yo lè yo nan, lè yo nan kominote an, lè yo ta nan pouvwa, m panse ke y ap plis wè bay ke pran. Yeah. E m ap mande èske manmzèl ap bon, paske ou konnen èske manmzèl vire do kite PDM al nan PNP, èske sa p ap Non, bon, men m kwè ke Liliane, Liliane te fè l. Wi, Liliane te fè l. Liliane te fè l. E m kwè l te bon avèk lòt pati an. Ak PNP? Non, m kwè l te avèk PDM avan, li vin chanje an PNP. Donk, m kwè se te avèk PNP avan. Li vire an PDM. Li vire an PDM. Yeah. Men li pa te nan eleksyon, li te sipòte yo. Oh, li te sipòte yo. Yeah, li te sipòte yo nan eleksyon. E donk Josephine li pa nan eleksyon menm paske li se yon palmantè li te ye, ou konprann? Apre sa nou genyen Sean Malcolm ki PNP, nou gen Judge Laibon. Judge Laibon prale endepandan. Mwen ap sonje Judge Laibon te avèk PNP yon premye tan tou. Men Judge Laibon te vin gate, Judge Laibon sot nan Grann Tòk, men Judge Laibon pa t bon nan eleksyon pase a. Men moun sa yo pa t bon, gen Judge Laibon, gen Portia Stubbs. 2 kandida sa yo pa t bon akoz ke moun sa yo te gon travay PNP t ap vin avè l nan lwa eleksyon, lwa imigrasyon 2016 la, lè PNP t ap vin avè l, se 2 kandida sa yo ki te bloke lwa a. Judge Laibon avèk Portia Stubbs. Imigrasyon an t ap vin avèk, nèg yo t ap vin ak yon lwa kote ke depi timoun nan fèt isit, paran l gen work permit, timoun nan ap otomatikman bilongè. Otomatikman. Men 2 moun sa yo te di, 2 moun sa yo te di, pou opozisyon alepòk ki se PDM pa t dakò. Epi 2 moun sa yo tou te di non, yo bloke l. Se sa k fè lwa a pa t pase. Men lè sa yo te fè pati PNP. Yo te fè pati PNP. Men malerezman pou yo, yo pa t bon nan eleksyon an. Yo pa t bon, e Judge Laibon pa t bon, e li te vin gate ansanm avèk pati a, plis ankò, e. Sean Malcolm. Genyen Portia, Portia pa la non, bon, li t ale de bay, li t ale dezyèm tou, li pa t bon ankò tou. Ou konprann? Donk se konsa bagay la te ye, donk moun sa yo te pèdi yon seri de pouvwa. Men misye pral endepandan kounye a la. Ou gen German Richardson Fulford k ap prale endepandan. Li pa al sou okenn kouvèti pati. Pati. Li ap prale pou kò l. Ok. Yeah. Ou gen Licansey Mizik ki pral endepandan. Ou gen Louky Forbes ki pral endepandan. Ou gen Jacqueline Lightbourne ki pral endepandan. Ou gen Courtney Mizik ki prale endepandan. Patnè sa pa gen nòt Kekòs m kwè, kòt yon pastè. Misye pral endepandan. Ou gen Alicia Swann, m rekonèt li tou, ki pral endepandan, dam Liwood. Ou gen Winston McLaughlin ki ka prale pou PDA. PDA, nou wè ki pati? PDA, pati Oswald Skipping nan. Pou m sezi, gon grenn PDA ki la avèk nou. E m tande gon PPL. PPP, PPE, PPP. PPP. Yeah, PPP sa se pati Harold Charles la. Harold Charles la. Yeah, pati sa anba pay. Pati sa anba pay. Men yo toujou anrejistre nan peyi a, but anba pay. Men PDA gon grenn moun kanmenm ki prale pou tout all island. Donk, kanmenm, malgre tou. Donk, se konsa kandida yo ye, pa gen ankò, jan nou tande l la a. Bon, enfòmasyon anpil, ou konnen m pa ka kenbe nou, menm lè gen lòt ti enfòmasyon, nou te bezwen fè ti talaj. Sekirite, m pa konn sa k gentan rive non. Bon, m pa konn si m ap gentan rive nan sekirite, bon, jan enfòmasyon ye nan men nou la a, pa gen twòp gran enfòmasyon. Non mwen nèg yo yon ti jan fò poze tou wi. Wi, ou konnen, nèg yo fon ti jan poze, nou pa konn sa k ap pase, yo fon ti poze wi, vrèman vre. Sèlman gon batiman ki te fè nofraj pandan wikenn nan la a, e yon batiman ki t ap soti Sendomeng avèk kago pou te vini nan Turks and Caicos Island, ebyen batiman an li menm li fè nofraj. Gran pèd, men otorite yo genlè gon moun jiska mentnan pa wè, genlè gon yon pèd de vi yo pa wè, men yo jwenn pifò nan moun yo, yo jwenn pifò nan moun yo. Donk anpil kago bato sa te pote, ki toujou pote machandiz soti Repiblik Dominikèn. Anpil bagay pèdi la. Anpil bagay. E batiman an fin prèske rive, men se nan lanmè entènasyonal la wi, li pa t gentan antre nan teritwa Turks and Caicos Island lan, malerezman. Donk, se konsa, se konsa, nou konnen. Gen anpil enfòmasyon se vre, men nou pa ka rete twòp nan enfòmasyon yo, paske gon lè pou respekte. M pa konnen si gen kèk kesyon, oubyen konpè, oubyen zanmi yo ta gen kèk kesyon. Non, mwen m te gen yon kesyon pou ou, sou zafè kandida yo. Paske nou menm nan peyi pa nou, depi yon moun nèg fin prezidan, dènye pòs li te ka rive. M pa kwè ke li ka ale pou yon lòt pòs ki pi ba ankò. E m kwè gen nan lis moun sa yo bay yo, gen 2, gen youn nan yo ou 2 ki te deja, ki te premye minis deja. E m kwè Washington ale ankò pou premye minis. E lòt lan? Non, byen antandi, byen antandi yo pa, men kijan li ye isit la? Kijan yon premye minis? Fò, men ki yon premye minis? Nan eleksyon an pa gen moun k ale pou premye minis. Oh, ok. Sa vle di an gwo, eleksyon an pa rekonèt premye minis. Yo rekonèt yon gwoup moun y a pral mete nan leta pou jere peyi a. Ke w te opozisyon, ke w pa t opozisyon, Pati eleksyon an li menm li pa bezwen konnen kiyès ki opozisyon, kiyès ki pa opozisyon. Tout moun sa yo prale pou yo vin jere peyi a. Kounye a, kijan w pral gen opozisyon avèk gouvènman, se regilasyon palman an ki pral di ok, anba ki pati w ye, ou mete w anba pati w ye a. Kounye a la, kijan w pral gen premye minis tou? Pati gen majorite e moun ki eli a, se li ki gen dwa fòme gouvènman an. Epi pa moun nan ki lidè pati a, se li k ap tou premye minis. Sa vle di e pa eleksyon an ki chwazi ki moun ki premye minis. Se konsa sistèm nan ye. Ou konprann? Sa vle di ou ka wè yon nèg te anba anba epi li vin premye minis. Bon, e si kounye a la match la se li nul? So sa vle di ke 50 50. Kòman y ap jere dosye premye minis la kounye a? Bon, jan l ye a, li pa ka gen 50 50. Paske l fèt yon jan ou wè pa wè ap gen yon pati ki gen plis. Paske chif la enpè. Enpè, oh. Sa vle di, se m te ka di w gen 15, gen 15 pozisyon. Depi nenpòt moun ki genyen, gen 19 pozisyon bagay konsa. 19 pozisyon. E nenpòt moun ki genyen swa. Yonn an plis lan. Yeah, swa 11 oubyen yon bagay konsa, w ap genyen. W ap genyen. Ou konprann? Sa, nenpòt moun ki gen yonn an plis la, w ap genyen. Ok. Ou konprann? Swa nenpòt moun ki gen 10 oubyen, depi w gen yonn an plis, majorite a. Jan l ye a, li pa ka gen 50 50, paske li pa yon chif pè. Ap toujou gen yonn ki pi ba pase li. Ou konnen, nou la pou nou aprann. Paske gouvènè a gen pou chwazi 2 moun, epi tou chak pati yo gen pou pwopoze yon moun. Yon moun. Sa vle di, fè, non, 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 gouvènè ap chwazi yon moun pou reprezante l, chak pati yo pwopoze yon moun, fè 3. 3, ok. Fè 3. Kounye a gen 15 moun k ap pral eli. Eli. 15 e 3 ba w konbyen? Pa eleksyon. 15 3 ba w 18. 18, non, m kwè se 19 li ye, m kwè gouvènè a chwazi 2 moun. Yeah, gouvènè a chwazi 2 moun. Chak pati yo bay yon moun fè 4. 4, ok. Kounye a la, gen 15 moun ki pral eli. Ok. Donk 15 moun yo ki pral eli a, donk nenpòt nan pati yo ki gen majorite nan 15 lan, genyen. E majorite nan 15 lan, konbyen l ta, konbyen l ye? Depi w genyen majorite nan 15 lan, li fasil pou genyen, mwen 14, 7 7 14, depi w genyen 8 ou deja genyen. 8 ou deja genyen. Depi w genyen 8, nenpòt nan pati yo genyen 8 oubyen 9, 9 ou deja genyen. Ou konprann? Donk se konsa l ye. Sa vle di PDM te genyen 10 lòt fwa pase. Dènye pase a, wi. Epi PNP te genyen 5 sèlman. 5 sèlman. Kon a lòt, lòt yo, san oubliye yo gen yon moun yo pwopoze vin fè 11. 11. Ou konprann? Epi PNP tou yo pwopoze yon moun tou pou nou, pou gouvènè a nome. Sa vle di gouvènè a vin nome 4 moun. 2 moun ke l chwazi menm, 2 lòt moun ke chak pati yo. Men 2 moun sa yo, ki wòl yo menm? Sa vle di yo palmantè tou, menm lè pouvwa yon ti jan limite, tou piti, paske yo pa t eli, men yo tou yo palmantè, yo vote tou. Men fonksyon pa yo se pou reprezante gouvènè a. Yo vote nan palman, reprezante gouvènè a nan palman. Ok. E ripòte va e vyen a gouvènè a. Non, fè deba, vote lwa nòmalman. Ok. Yo ka menm pwopoze tou, pwopoze lwa tou. Ou konprann? Sa se pou enfòmasyon. Yeah, yeah. Donk sa vle di jan eleksyon an fèt isit la l diferan. Lòske w al vote, yo mete tout moun yo devan w. Gen moun ki mal konprann, e gen moun ki mal konprann, si w vle pati pa w la genyen, se pou vote tout moun ki anba pati pa w la. Se sa k fè yo gon slogan ki rele straight down the line. Yeah. Men kisa anpil moun pran nan kou? Pa egzanp, tankou moun nan vin vote, li di, ah, E mwen men mwen mwen m renmen pa egzanp moun nan ka di ah mwen m renmen Sherline an menm tan m renmen Sean an menm tan m renmen Washington epi m ap bay Washington yon vòt m ap bay Sherline yon vòt m ap bay Sean yon vòt men ou vin divize vòt la vin divize li vin divize men anpil ayisyen yo pa t konnen se sa k pase nan lòt eleksyon k pase a li di m renmen tèl moun m renmen tèl moun m ap bay chak yon vòt men si w vle si w vle se pati w la k pran gouvènman an Se tout pati w la pou voye, vote. Yeah. Depi w mele l, depi w mele l, ou ka koz pati w la pèdi yon plas. Sa vle di se pou vote sèlman pati w la, si w vle pati w la genyen. Se konsa l ye. Men gen moun ki toujou chwazi, ki di a m renmen tèl moun pase tèl moun. Lè sa w pataje vòt la ak tou lè de pati. Pa egzanp, tankou an nou di nou nan FAFKIZ. Ou gen Sean avèk Rachel ki nan FAFKIZ. Kounye a moun nan gen 2 moun sa yo, li chwazi yonn nan yo. Aprè sa li gen 5 kandida ki ale pou All Island. Pou tout zile a. Yeah, tout zile a. Kounye a 5 kandida k ale All Island yo la, fò l vote, fò l vote 5, fò l pran 5 nan kantite yo. Nan kantite yo. Ou konprann? Paske 5 li bay youn 3, li bay youn 2. Kounye a, si i chwazi i bay, i di ok, men sa m ap fè, m ap bay yon PNP nan sa, epi m ap chwazi yon lòt 5 Islander pou ou tchakannen l, ou gate bagay la. W ap, moun ke w chwazi an pa la bon, men pati moun nan, e ou vin fè pati an pa pase. Sa vle di m panse ke pwen ideyoloji pati an genyen an vin pèmèt ke li pa ka pase vrèman. Men sa vle di moun nan gen dwa fè sa, wi. Wi, li gen dwa, chwazi fè sa, li gen dwa fè l. Ou konprann? Men sèlman lè konsa, si i vle yon pati genyen, li ka difisil pou pati a. Li toujou pi bon lè w vote pati pa w, men si w vle chwazi vote konsa, sa se ou menm, paske lalwa ba w dwa sa. Lalwa ba w. Ou konprann? M pa konnen si gen lòt kesyon, si gen zanmi k ap poze yon ti kesyon. M pa konn si w wè gen zanmi k ap ekri kèk kesyon sou sa. E nou salye yon zanmi ki di nou bonjou la. Dorsainvil, Nicolas di nou bon kouraj. Nou salye Dorsainvil, bonjou Dorsainvil, bonjou. Mwen swete ou byen branche, w ap swiv nou. Oubyen konpè a m pa konn si w gen ti kesyon oubyen anyen. Bon e nou pa vrèman gen kesyon, nou mèsi avèk Blonde Junior kòm backup pou otan ke nou ka remake mwen menm m ap fè yon lòt touch la, jis nou konnen lè a rive pou n pati, men avan n ale nou gen plizyè zanmi ki ta mande nou la pou n lage diskou prezidan, m pa konn sa ki enterese yo ladan l. Men kanmenm se ayisyen, m pa ka di anyen. Donk se avèk yo n ap travay, men n ap fè tout aranjman pou ke nou rann li posib. Men nou kòmanse pa di w mèsi, sof ke nou pa remake ke maten an ou fè touch sou sa ki gen rapò avèk kesyon, ou konnen sa li trè enpòtan. Donk anpil moun toujou bezwen konnen èske ou pa janm fè yon ti pase men nan dosye kantite moun yo yo mande yo, èske se ta menm kantite moun yo, donk èske se ki dwe chita legliz la, donk kòman sa ye? Wi se toujou, paske restriksyon kouvrefe yo toujou la jiska 10 fevriye. Se menm pèpèp la. Toujou 20 moun pou legliz yo, se toujou menm bagay la. Aprè sa, zanmi yo toujou bezwen lwa imigrasyon ki sa k tonbe, donk pa gen okenn nouvèl lwa nan zafè imigrasyon, donk se toujou menm bagay la, sèlman m kwè ke tout ofis minis yo ta te fèmen pòt yo vandredi a la a, pa egzanp tankou minis imigrasyon, m kwè ke li te fè konnen apati de vandredi li pa tap ka resevwa okenn lèt ankò, paske ou konnen eleksyon 19, li pa ka bay repons ankò paske kounye a la fò l branche dirèkteman nan kanpay, e tout moun sa yo, yo deja, an nou di, pa nan batay ankò. Donk se sa, se travay sèlman kounye a la pou wè si y a regenyen pouvwa ankò. Se konsa li ye. Ebyen, e 48 minit pase de 9 è, m pa konnen si ou menm ou gon lòt bagay ke w te kite an rezèv, se ki sa l t ap ye, men konsa nou menm, nou remèsye w. Nou di se la n ap pran fen, n ap salye zanmi yo pou n di yo al sipòte nou nan Best Price Tire Shop depi Back Road, Maryland Highway, aprè w fin pase ofis Kalin nan la nan Gaby Plaza, oubyen avan w pran l, si w ap soti Northside, oubyen Global Advocate Solution, nou toujou ap bay bon sèvis nan ofis sa la, lavil la, nan Butterfield Square, e make Global Avocat Solution, se la n ap bay sèvis, 347 45 27 se nimewo a, 347 45 27, pa WhatsApp nou oubyen rele nou a nenpòt ki moman pou nenpòt enfòmasyon ke w bezwen oubyen nan fason w ta vle nou ede w. Zanmi ki gen pwoblèm asirans de sante pou vwayaje vini nan tot se sa nan moun k ap sot Ayiti ki pa gen asirans sa a, nou kapab ede w jwenn sa tou byen fasil, se toujou kontakte nou 345 45 27. E ou konnen nou kontinye ap bay bon sèvis, nenpòt enfòmasyon ke w bezwen se rele nou. N ap kapab ede w. Se la n ap pran fen, se t on plezi. N ap remèt mikwo a. Junior. Ah bon, nou di tout zanmi mèsi e mèsi pou ekout ou e mèsi le fè ke w chwazi radyo sa e san ou menm nou pap sa nou ye a, se ekout ou ki nouri emisyon an, n ap di w pa lage epi kenbe radyo a epi rete avèk rès pwogramasyon an pandan Romaine menm l ap fè kenbe pa moli. Byen mèsi donk tout moun ki bèl e byen branche Radyo Egzanp Pòtoprens kòm deja n konnen chak samdi maten yon ekip solid toujou la pou pèmèt ke w viv kòman sa ye mèsi avèk pastè Jacques Fanort ke nou remake ki pran detèminasyon la li pa rete lakay li pran pozisyon dirèkteman pou l fè deplasman pou l anchey Anzo donk nan studio pou l kapab di nou kouman sa ye sitou avèk sa ki gen rapò avèk tòksenn ki kòz nan politik sitou nou konnen nan moman an sa ki ap fè pwen de laktyalite donk se kesyon de eleksyon donk li sot detaye ba nou kouman sa ye. E answit nou konnen tou gen dosye afè kesyon. kowona ki ap vale tèren, donk li sot ba nou lè detay, akonpaye de Junior, donk ki toujou la avèk nou kòm backup. Mèsi tout moun ki yo menm toujou fidèl avèk radyo sa, pa dekonekte, toujou rete la. N ap fè tout mwayen teknik yo pou nou ka pèmèt ke w kapab viv kouman sa te ye nan Fò Libète, Fò Libète avèk prezidan Jovenel Moïse li menm ki sot lage yon move kout depakat la. Enben anpil nèg pran kou, anpil nèg ap reflechi kisa yo dwe fè nan kesyon an. Donk kote yo kanpe paske genyen tou deklarasyon k soti nan lakou Tonton Sam ki ta vle fè kwè ke enben ou ta dwe eli fòk ou ka pase nan eleksyon sinon ou pap kapab dirije. Ebyen donk kisa m ta dwe fè? Ebyen m ta dwe al nan eleksyon. Bon m pa kandida, ebyen bon kanta mwen menm m sèlman la nan mikwo a pou m di w kouman sa ye. Donk kèlkeswa enfòmasyon k tonbe a, kote li ye a, n ap fè w konnen l. Mèsi brother Jacques, ankò yon fwa, m wè ou bon ti bagay kanmenm hein. Mesye pa twò chè non mesye. Nèg yo di monchè Romain fò nou separe. Mesye fò n pa fè m konsa mesye. Tann lè m gen kòl nan kou m. Jan w fè a la. Antouka mèsi bokou donk zanmi live yo, mesye ki t ap ekri yo, moun ki t ap mande m yo. Fò m fè, èske m fè tès la? Se sa, se kesyon sa. Bon, rele m nan 3 4 2 37 14. M ap ba w repons. Epi n a fè yon ti koze tou pou n di w kòman, ki rezon. Ebyen, e n ap fè mwayen teknik yo la, Brother Jacques. Mèsi, ou mèt retire m anlè a, paske m pa twò renmen kamera, mesye. N ap fè m pè, n ap fè m pè. Mèsi anpil. Donk, se sa, mèsi. Deja, mesye yo, dekonekte m souple, retire m anlè a, kite m atè. Pase lè m atè m fè m pi byen, donk m pa twò renmen. So kabann boule mesye. Pèp la di kite w la. So kabann boule anpil mesye paske lè w kouche atè ou woule, woule, ou ka al kore men lè w sot anlè w sot tonbe li di anpil, retire m anlè a lage m atè plat kite m atè. Men raple avèk zanmi yo n ap eseye aranje nou jiskisi Pou nou wè kòman n te kapab fè w viv tankou jan w mande l deja, donk deklarasyon prezidan Jovenel Moïse te fè nan Fò Libète kote ke li fè konnen ke li la pou l pati ebyen fevriye 2022 pa pi plis pa pi mwens, donk si yon moun ta bezwen pouvwa ebyen pa gen le chwa la. Se dat sa a l ap genyen pou l kite, enben ou pa bezwen enben bay tèt ou pwoblèm. Donk sa vle di, si n konprann la, enben prezidan li menm pa deside pou l ale 2021 an, donk se 2022, se dat sa a ki dat ki deja dat pou l kite pouvwa. Donk se pa pou l ale, men kite pouvwa manda l ap pran fen. Se sa l di. Enben, e se gwo koze nèt. Antouka, jodi a se 6, jodi samdi, demen se 7. Fòk jou a rive, jou a ap rive kanmenm. Enben, n ap tann pou nou wè lè jou a rive. Kòman sa li pral ye? Èske reyèlman vre prezidan ap dòmi sou kòm prezidan nan palè nasyonal pou l leve lendi maten avèk menm chapo prezidan sou do l oubyen kisa k ap fèt? Bon nou pa konnen. Men li di yon bagay sou yo, y abitye prizonye yo. Y abitye voye yo ale, men sa a kwoke! Gwo koze mesye. Kwoke nan gòj. Sa kwoke nan gòj nou. Mesye, se pa ti koze non sa. Lage l pou mwen. Gwo koze. Donk sa kwoke, ou konn tande lè moun nan di, ou wè sa a, ou pa ka fè anyen avè l non, ou mèt fè sa w vle, sa a, li deja nan gòj ou, nan gòj ou nèt. Degaje w, pou w degaje w vale l, men ou p ap ka fè anyen avè l. Antouka, se deklarasyon prezidan an. Men sanble m genlè m pral pati la a, m pap ka rive fè nou tande l paske Tout sa m ap fè la, m wè m poko ka pase. M pa konn ki rezon ki fè, donk n ap mande bakòp, se pou sa w la monchè. Se bakòp ou ye, bakòp, vit ban m bakòp. Antouka, medam, mesye, n ap fè mwayen yo pou n wè si nou ka, e n a pral wè si nou ka fè yon fason la pou nou ka eseye gentan lage yon bagay ba ou. Donk, kote prezidan li menm te twouve l nan Fòlibète. Men raple w, Fòlibète, donk se la ak la te redije. Oke? Sa vle di pozisyon prezidan pran, se yon gwo pozisyon li ye. Kote w wè l ale a la, m pa pale l sou le plan mistik non. Men, kote w wè l al fè deklarasyon an la, sa vle di yon pakèt koze. Ou menm ki konn listwa w byen, ou menm k ap, ki sonje listwa w byen, fè yon ti revizyon de listwa w. Donk, kote w wè l ale la, l al fè diskou a, ke w te vle l, ke w pa t vle l pou l t ale sou plas dam Gonayiv, kote site dendepandans lan twouve l la, men konnen ke li pran pozisyon. E l te mete moun deyò, anpil moun, nou pa bezwen konnen moun ki deyò yo, èske gen moun ladan yo ki pa, ki kont li, men lè w ap gade la, gen moun a pannkat, gwo, gwo, gwo pannkat, e moun yo mete la, e gen, bon, si m t ap gen chans menm pou m te fè w tande tout diskou a, se t ap gwo koze nèt, kote ke w ap jwenn gen moun ki di, konbyen tan ke yo gen y ap viv nan zòn nan, bagay yo rele kouran, yo pa konnen menm. Se gras a prezidan Jovenel. Mesye, nan lave, kilè n ap soti nan sitiyasyon sa a? Kilè n ap soti ladan l? Donk, antouka, Pastè Jacques Fadon di li pa konnen. Donk, Junior di li pa konnen. Donk, antouka, medam, mesye, n ap eseye pou n wè si nou ka lage l ba ou, ankò yon fwa. Donk, kòman sa ye?